Jodi a, tout moun YouTube mwen yo, moun Facebook mwen yo, Ton Vivi vin pale avèk nou. Paske jan bagay la ap dewoule la, e kòmsi nou pa ban m ankourajman. Nou pa ban m ankourajman. Imajine w, si m konnen nou renmen m anpil, imajine w, pou m pa ka jwenn, pou nou ta di m konsa, pou m poko ka nan 400 abòne toujou sou YouTube. Sa vle di konnen nou pa konn kòman pou nou abòne. Kòman nou pa konnen? Jodi a, m ap envite nou jodi a, pou moun ki pa konn abòne yo, depi w klike sou Don Vivi Comedy, depi w klike sou li, w ap wè yon ti kote k make kote pou abòne, w ap wè yon ti klòch bò kote la. Fin abòne, w ap peze ti klòch la, fè l fè keng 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 keng. Lè konsa w ap jwenn tout videyo. Fè sa pou mwen. Se mwen, m ap manje yon chiklèt la. Li fè bon, tout machwè m ap fè mal. Eskize m wi. Li pa gen gou ankò. Li pa gen gou ankò. M mete l la. Apre sa, m al jete l nan poubèl. Wi. Silvouplè, m pa gen pwodlèt avèk nou. Nou pa gen pwodlèt avè m. Pou nou ban m ankourajman, m gen anpil videyo. M ta lage yo. M pa ka lage yo. Nou pa avanse. Nou pa avanse. Ou konprann? Gadon chalè. Nou pa avanse. Nou pa abòne, nou pa pataje.